Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, mwen salye nou, pa bliye nou sou chanèl pa nou an, DBTV. Mwen kontan pou m ansanm avè nou, kòm nou konnen, nou la pou nou pote tout sa k ap pase nan jaden an, e si genyen yon bagay ki ajoute fò w konnen. E jodi an, nou vini pou m pote bon, m te ka di, bòn sipriz pou ou, bòn sipriz, bòn sipriz. Sa w ap gade la, se yon pye sitwon, pye sitwon ki soti Ayiti, k ap frape la. Men jan w wè l la, menm si w wè ti sitwon yo parèt piti, men yo gen anpil dlo ladan yo. Sitwon ki soti Ayiti. Ebyen, si ou bezwen sitwon, ebyen, fè nou konnen paske, kòm ou kapab wè, anpil sitwon ap parèt la. Men kòm jodi an, se pa vrèman sitwon mwen te vini pou m pote pou nou, byen ke li fè pati de sipriz lan tou, fò nou pale de bagay lakay nou, pou nou ankouraje yo sipòte bagay, pwodui ki soti Ayiti, pwodui ki fèt an Ayiti, kòm nou konnen se bon bagay yo ye. Ou wè ti sitwon sa w ap gade la, yo tou piti, men w a gen dlo pa w, ou pa ka gen dlo pase yo. Bon, byen ke gen moun k ap di, a, m konn kriye anpil. Pa okipe w, ti sitwon sa gen dlo ke ou menm, menm lè ou wè ou konn kriye anpil. Mwen gen plis sipriz pou ou toujou, men gen plis sipriz pou ou, mwen pral montre w pi gwo sipriz ke m te sere pou ou a, ou kapab kòmanse gade l. Menm jou wè jaden an konsa, ou konnen lapli fè l pa tonbe, men se konsa jaden an sanble, men l ap retounen bèl bebe kòm la pi bèl. Men se konsa, sa se joumou. Gade l byen. Sa se joumou, bon bon joumou, ou menm ki pral bezwen fè soup pou premye janvye, ebyen fè kòmantè, rele DBTV, ebyen se konsa w ap ka jwenn joumou. Li kache, li kache anba pay, nou konn kòman joumou ye, ebyen m ap moutre nou sipriz ki genyen nan jaden an. Ebyen se pa sa sèlman, gen plis joumou toujou. Genyen ki kache byen lwen, men mwen pral dechouke l pou m pote ba ou. An nou ale rapid, nou pral moutre w. Ann ale! Ou ka wè misye, misye kache dèyè yon ti pye flè anba pay, ebyen se konsa misye kache, ebyen mwen menm toujou wè m ap pote sipriz kote wè, kote misye kache, mezanmi. Misye kache byen lwen. Ebyen m la pou m pote sipriz. Pou m pote sipriz misye ba ou. Men se konsa misye ap grandi la. Talè w ap wè misye ap gwosi byen laj. Byen laj, byen. Kòm ou kapab wè, misye li menm, li gentan chanje koulè. Ebyen, nou panse ke, mwen m panse ke misye prèske bon. Bon, ou menm ki konn joumou, ou ka toujou fè n kòmantè, di nou èske li bon oubyen èske l poko bon, kilè n ap konnen l bon, èske yo konn pouri, oubyen si yo konn mi si nou pa pran yo, ebyen fè nou konnen kòman joumou ye. Ebyen se tout sa mwen te pote pou ou, pa bliye ou sou chanèl paw la, nou ankouraje w pou fè jaden, paske jaden an li menm se fwi ke ou menm ou fè avèk syè fwon w, menm jan Bondye te di l lan, ebyen. Si w fè sa, ou sanse ranpli kondisyon ou fè travay ke Bondye te voye w fè a, ou sanse travay avèk syè fwon w. Ebyen, nou kontan paske w te ansanm avè nou, pataje l. Nou ankouraje w fè jaden nan lakou lakay ou. A nou menm ki sonje Ayiti, e petèt ki pa gen tè isi, men nan lakou lakay ou, gon pakèt bagay ke w kapab fè. Ebyen, pa bliye, benediksyon se Bondye ki bay li, e se Bondye ki fè tout sa w ap gade a pwodui. Lasyans mèt ap fè frekan jan l te ka fè frekan, li pa ka fè menm yon ti pye bwa ki anvi, si te pa yon bagay fake, kòman nou te ka di li, yon bagay ki pa vrè, li ka ba w yon fo pye bwa, men yon pye bwa nòmal ki pou pwodui fwi. E si m ta mande lasyans pou l montre m kote joumou sa soti nan bwa a, lè l pa t ko fè joumou an, kote l kache, li pa ka di m. Ebyen, fè Bondye konfyans, bay Bondye glwa pou tout sa l fè. Ebyen, ke Bondye beni nou, ke Bondye avè nou. A la pwochèn, e di Bondye mèsi nan tout bagay. Ou menm ki poko aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, pa bliye fè sa, paske pa gen tan ki rete ankò. Se li menm ki fè tout bagay sa yo. Mèsi anpil e a la pwochèn. Bye bye. DBTV, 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 Daily Blessings TV.